Antouka, Okap se lakay nou, e tout fanatik Oryè Show, tout moun ki renmen Oryè Show la, nou pral fè yon minit silans la pou Okap. Li fè m mal. Ayisyen m ye. Lè moun ap griye, moun grangou ap pase mizè. Nou pral fè yon minit silans la pou moun Okap. Trè enpòtan. Trè enpòtan. Yon minit silans la pou moun Okap sèlman. Li fè m mal. Zanmi m yo kòman nou ye? Se avèk anpil tristès m ap edite videyo sa pou nou mete sou chanèl la. E nou ka gade l nan ekran la, kijan Jimmy Danger ki se rockstar pa nou an, se yon nèg ki trè imen li ye. Misye obsève plizyè minit de silans nan show a an memwa tout viktim yo. E lè w ap gade vre, yon pakèt moun ki te deja ap pase mizè, ki tou grangou, e k ap mouri nan sitiyasyon sa, konsa, mezanmi bagay la vrèman tris. E Rockstar, avan show a kòmanse, Rockstar, e pa de kriye Rockstar pa kriye, e misye pa t menm gen kouraj pou l te kontinye fè show a. E lè w ap gade vre imaj yo kapab gade nan ekran la, w ap gade imaj yo, yo vrèman terib. Imaj yo vrèman chokant, mezanmi. E w ap gade wè tout moun sa yo ap kankannen, ap boule. E m pa gon peyi vre ki gon sistèm kòmsi ponpye, kòmsi ki te ka gentan vini, ki te ka vin sove kèk moun. On moun ki te nan kay sa yo k ap boule a, se sèl Bondye, lanati avèk byen w ke w konn fè, ki kapab, ki te kapab fè ou pa viktim, ki te kapab fè ou pa kankannen nan moman sa a. E Jimmy Danger ki se rockstar pa nou an, mezanmi, e li pa t gen kouraj, tankou m di nou an, pou l te kontinye fè show a. Se avèk dlo nan je, Jimmy Danger ap di moun yo babay, li p ap ka kontinye, li p ap kapab, li p ap kapab. E mezanmi, pa gon moun vre k ap gade, k ap gade imaj sa yo, pou pa santi w fristre, pou pa gen pwoblèm, mezanmi. Nou p ap lage chay sou Leta, e paske gen enpridans tou. Paske on kamyon gaz ki tonbe, e fòk nou ta toujou panse ka gen eksplozyon. Mwen sa m ap di nou an, fòk nou ta toujou panse ka gen sa, men n konn peyi nou an deja, e se yon pakèt moun podyab, avèk ti bokit yo, avèk ti galon yo k ap kouri al anba kamyon an pou y al wè si y a pran ti gaz, pou y al wè si y a vann. Paske yo pa gen travay, y ap fè, bon, si tout moun, si te yon peyi, tout moun t ap travay, kote moun yo t ap al nan pèdi tan pou ta al nan anba kamyon gaz ki tonbe? Si tout moun te gen yon aktivite yo t ap fè, se lapolis, se ponpye ki t ap gentan rive, wi. E pa moun ki t ap gentan vin avèk bokit a galon pou te vin ranmase gaz. Bon, m p ap kenbe nou twòp, m p ap pale twòp. M ap kite nou, m ap kite nou swiv reyaksyon Jimmy Danger, m ap kite nou swiv reyaksyon Rockstar a. E kote ke misye te gen anpil pwoblèm, misye te gen anpil difikilte, men nou konnen show a, nou bezwen show a tou, nou bezwen pou nou retire strès nou, e nan nenpòt sikonstans nou konn sa deja, e sa pa t anpeche Rockstar vin tounen aprè l fin kriye kont li, li vin tounen pou l vin bay moun yo plezi. Rete la, swiv videyo a, w ap jwenn tout detay yo. Avan tou, nou p ap sispann di w mèsi, se gras a ou menm chanèl la ap evolye. W ap gade nan ekran la evolisyon chanèl la sou yon ane, evolisyon chanèl la depi lè mwen te kreye l. San nou menm, m pa t ap nan nivo sa. E m ap di nou kontinye sipòte e Boss P Officiel la, nou p ap pèdi sa. Gen yon videyo ou pa renmen, di sa nan yon kòmantè. Gen yon pawòl ki di nan videyo a ou pa renmen, di sa nan yon kòmantè. Paske se pou ou m ap travay. Si ou pa santi ou nan po w, ou gen dwa pou di sa. Kèlkeswa kòmantè a, negatif ou pozitif, li ap enpòtan pou nou. Mèsi anpil. Sa k ap priye, priye. Sa k ap jete dlo, jete dlo. Trè enpòtan. Yon minit silans pou moun Okap. Trè enpòtan fò n fè sa pou yo. Show sa a, nou pa bay plezi sèlman. Nou pa bay plezi sèlman. Fò n priye pou moun Okap. Sa yo ye la. Yon minit silans pou moun Okap. Sa trè enpòtan. M pa kwè m ap ka fè live la ankò. Guys, sorry. M a dire twò m kanpe. M p ap kapab. M p ap kapab. M p ap kapab. M kriye twòp anba linèt mwen, m p ap kapab. Guys, m renmen nou anpil. M pa kwè. M p ap kapab. M se yon Ayisyen. M p ap kapab. Mèsi anpil. M renmen nou anpil. M renmen nou anpil. Nou kanpe cho a. Nou kanpe cho a. Mèsi anpil. Nou fè sa pou moun Okap. Se moun nou ye. Mizè k men lage nan sa. Mizè. Nou nan mizè. Nou mete linèt mwen, m ap kriye pou moun Okap. Sa fè m mete m trè ba. M ap kriye pou moun Okap. Mèsi anpil. Guys, m renmen nou anpil. Nou fon kanpe. Nou fon kanpe. M p ap kapab. M p ap kapab. Nou rive, m p ap kapab. Mèsi anpil. Li fè m mal anpil. Mèsi anpil. E nou fè sa pou tout moun Okap. E lè n ap gade, nou wè moun sa yo k ap pase mizè, se moun ki pa gen mwayen, e moun ki grangou, k ap pran ti bokit, pral pran ti gaz, pou yo sere, pou yo vann. Ou wè sa k rive yo? W ap gad moun yo, y ap pran yo tankou chyen. Y ap pran moun yo tankou chyen, y ap voye yo nan yon kamyon, voye nan moun nan yon kamyon. E nou fè sa pou moun Okap, pou tout moun Okap. Mwen renmen moun Okap anpil. Pa fòt nou. Wi, a m ka pran nenpòt 10 minit, m ka pran nenpòt 60, sa pa men pwoblèm. Nou di m pran 5 minit, men nou fini. Mwen renmen nou anpil, se te Rockstar peyi a, Jimmy Danger. Mèsi anpil. M ale. Show a fini. M ale. M kanpe show a. Show a fini. Mèsi anpil. Tankou jan nou sot gade l, videyo a vrèman tris e imaj yo trè chokant. E sa pwouve nou tou ke Jimmy Danger se yon nèg ki trè imen, ok. Jan anpil moun ap konprann Rockstar a, bon kòm lè w fè yon bagay ou pap janm jwenn tout moun renmen w ladan l. E se si si w ta wè tout moun renmen w, konnen w pral mouri. Se yon sèl bagay tout moun nèt sou latè renmen, e sèl lajan. W ap toujou jwenn moun renmen w, w ap toujou jwenn moun ki pa renmen w. Men Rockstar peyi a pwouve ke li gon kè, ok. Men apre moman de tristès sa a, towo a pa t met dlo nan bouch li pou l te maltrete Lewa avèk tout Arly Larivière. Kote ke nan jou ki sot pase la yo, se te fèt Lewa. E Arly Larivière te sou yon pyano t ap chante pou Lewa, t ap jwe pou Lewa. E nou tout nèt te wè nan yon live Lewa t ap fè, kote ke li t ap salanbe Arly Larivière pou kesyon Cisco Debach. Paske Arly toujou bay Cisco Debach mikwo. E n ap gade pou nou wè pandan Arly t ap jwe e pyano pou Lewa, pou l te swete Lewa bòn fèt, nou te gade nou te wè tout nèg yo te la, ekip la te la, ki se Cisco Debach, Dread Shoudly, tout nèg yo te la. E pa gen anpil tan kote Lewa t ap sakaje nèg yo. E lè Jimmy Danger ap pale de Lewa, ki se yon visye nan animatè yo, la a, gen anpil moun ki di misye gen rezon. Mwen menm m pa plase pou m di wi misye se yon visye oubyen non l pa yon visye. Tande videyo a, gade l epi bay opinyon nou. Mèsi. Bay manje yo voye, yo voye Lewa al manje wi. Enbesil. Mete son mizik. M ap lage album, ki album ki pi bon? Lè n ap fè l, nou pa ka pran ekip ti vakabon chen sal mete nan mouda w ap pran w Se sa m ta renmen konnen. Lè w pran nèg sa yo. La, talè, ban m fè de kout woze, trè enpòtan. M ap pale anpil la isi a la. Ban m fè de kout woze, trè enpòtan. Lè w pran de chen sal sa yo la. Lè w pran ti chen sal sa yo, kounye a vye Cisco Debach, ki kite madanm ni, ou konn sa k di a papa? Cisco kite madanm ni la New York City, y ap kraze l wi. Ti flannè k ap kraze l la rele Junior. Ti flannè k ap kraze madan Cisco Debach New York la la, misye rele Junior wi. M gen foto madan Cisco Debach nan men m la wi. Junior voye mwen wi. Nèg kap kraze madan Cisco Debach la, li rele Junior wi. Nan Miami vin jape, vin ranse, epi ap kraze madanm. E gwo koze wi. Nèg kap kraze madan Cisco Debach New York City a rele Junior. M gen foto misye avèk madan Cisco Debach. Manti m fin demanti. Kounye a pandan w fin chita la nan vin chita gen foli atis, ou fin granmoun, ou pa chache travay pou fè, ou fin kounye ou se atis. Oh wi m nan Dadou di ou nan show ap pale ouvè gò pandan ap kraze madanm ou. Cisco Cisco ap pale ap kraze madanm li la wi. Aswè a la madan Cisco ba gwo gwo kraze wi. Yap foubi wi. Junior di men bò dwat la l renmen. Madan Cisco Debach a e lè l gen règ li wi Cisco poze. Madan Cisco Debach a e lè l gen règ li Cisco fon poze wi. E nèg a yon jèn ti flannè k ap kraze madan Cisco Debach New York City monchè. Misye rele Junior monchè. Se manti m ap bay. Se pou yo vin demanti m la. Nèg k ap kraze madan Cisco a rele Junior nan New York City. Ti chyen sal, mache vini jape gen foli atis, ou fin granmoun, ou lèd pase 7 peche, oh wi ou gen fre, mesye nou ranse anpil mesye. New look djaz granmoun, e klass djaz granmoun, 2 djaz granmoun, nèg yo fin granmoun wap gad figi Richie chaje pli, wap gad Arly la figil chaje pli ladann, nèg sa ap ranse nan figi moun, pran jèn gason fè fowòm, fè chat, oh wi yap mennen new look klass. Mwen di nou sa mesye, nou pa gen kòb pase m, nou pa ka achte m. E m pa gen foli byen avè nou tou, m pa bezwen kòb nou tou. M gon grenn avantaj sou nou. M rezoud grangou m, m rezoud dòmi m. Nèg la vin ban m 200 dola, pa pale de mwen non Jimmy Danger, non. Jimmy Danger rezoud ni grangou l ni dòmi l. Nou di mèsi a chak moun ki te gade videyo sa rive jis nan fen, ou menm tou ki pat gade l rive jis nan fen nou diw mèsi. Nap mande w pou rete konekte avèk nou, trè byento nap jwenn yon lòt kontni. E fè nou konfyans, nou pap mete anyen ki gen rapò avèk sèks.